Mèt, mèt. Kisa ou genyen? Non, non, mèt. Kisa nan ti peyi Galile sa a, depi w pa gen lajan, yo pa ba w okenn enpòtans. Ban m poze w yon kesyon, Kèkè. Pran de moun, lage yo nan fon lanmè. Yon moun ki konn naje, lòt la pa konn naje. Daprè ou menm, kiyès ou panse k ap arive sove? Daprè mwen, mèt, sila ki konn naje a. Se sa menm. Sonje sa ke mwen te di nou depi lè mwen te nan peyi Kapènawòm. Li pi fasil pou yon nonm pòv eritye wayòm Papa m nan, olye de yon nonm ki rich. Paske, nonm rich yo, gen anpil nan yo ki awogan. Menm si w te rich, w ap bay lajan vire tounen, depi w awogan, wayòm mwen an pa pou ou. Enben, mèt, jan w ap di la, mèt, sa vle di, mèt, pou nou rete pòv, mèt. Se pa sa mwen vle di, Kèkè. Men, mèt, n ap swiv ou lontan, mèt, nou gen anpil sajès, mèt. Voye nou nan peyi kote papa w desann pi souvan an, mèt. Ou menm ou mèt rete nan peyi Galile pou bay bòn nouvèl la. Tande byen, Kèkè. Poukisa w pa mele ak tout disip yo nou sanble kòb epi nou voye m nan peyi Biden nan pito? Men mèt, gade figi nou byen pou wè mèt, si w wè nou sanble ak enbesil.